Bonjou tout moun. M espere tout bagay ok pou nou. E jodi a, mwen vin fè ti pale avèk nou. E mwen pote yon ti konsèy pou nou, mwen panse ki ap itil nou. Ki ap itil nou pou nou viv e mye. Jan Bondye mande l sou tè sa a. E nou vin fè ti pale de idantite, reskonsablite. Depi ou wè idantite, reskonsablite, nou pral pale de maryaj. Anpil moun pran plezi e yo kontan lè yo pral antre nan maryaj. Gen moun ki marye jis pou yo selebre maryaj yo, fè bèl fèt, envite zanmi, pran plezi e answit pou yo sèlman pote tit lan, pou yo chanje idantite yo, men ki pa gen, kòm m te ka di sa, matirite pou pran reskonsablite maryaj yo. Lè ou marye, mesye a, ou gen reskonsablite anvè madanm ou pou w renmen madanm ou, pran swen madanm ou, aprann konnen madanm ou. Paske ou pa ka ap pale avèk li tankou jan lè nou te renmen. Imedyatman ou marye, ou antre nan yon relasyon avèk li, la a se yon lòt bagay. Ou dwe chache konnen madanm ou, sa k ap fè l byen, sa k p ap fè l byen, paske lè nou te renmen, ou ka pa t gen ase, pase ase tan avèk li, men imedyatman nou vin marye, n ap viv ansanm, gen bagay se la ou pral konnen yo de li. Ou pral chache e konnen madanm ou. Ou pa ka pale avèk madanm ou tankou yon objè. Nou dwe pran prekosyon, konn kòman pou w pale avèk madanm ou, chache konnen sa k ap fè madanm ou byen. Ou gen reskonsablite pou w renmen madanm ou e fè l alèz, fè l viv yon vi erez. Ou menm dam nan, pa kontante w sèlman de idantite w ki chanje. No. Avan nou marye, fòk nou gade pou nou wè kòman avni nou ap ye demen si Dye ve. Nou pa kontante nou sèlman de seremoni an, gagòt nou pral fè, fèt nou pral fè. Fòk ou gentan wè kòman maryaj ou ap ye demen si Dye ve, kòman avni w ap ye demen si Dye ve. Dam nan, ou gen pou devwa ede mari w. Ou se yon èd pou li. Se pa ede l sèlman nan depanse lajan, achte bèl rad, fè mekòp, e tou sa, se pa nan sa yo pou ede l. Ou dwe ede l bati tou. Ede l konstwi demen si Dye ve nou. Ou konprann? Ou la ou se yon èd pou mari w. Tit ou chanje se vre, ou vin madam X, ou gen pou devwa kounye a se ede mari w. Maryaj se byen, se yon bèl bagay. Vrèman bon lè nou nan maryaj. Men se konn kòman w ap jere maryaj la. Se konn kòman ou, wi, idantite w chanje, se konn kòman ou pral jere lòt idantite sa w genyen an. Ou menm gason, se konn kòman ou pral pran reskonsablite maryaj ou. Paske Dye pral mande w kont pou maryaj la. Li pap mande fi a kont non, ou menm gason l ap mande w kont kòman w te jere maryaj ou paske ou se chèf dam nan. Ou se chèf fwaye a. Dye pral mande w kont pou fwaye w. Li pa pral mande w konbyen timoun nou te genyen. Non. Li pral mande w kòman w te jere fwaye w. Kòman w te trete dam sa li te mete bò kote w la. E nou menm medam, Dye pral mande nou, èske n te obeyi mari nou? Kòman nou te ede mari nou paske nou son èd pou mari nou. Antre nan maryaj se byen. Se konn kòman w pral jere maryaj la. Ou menm ki gentan nan maryaj, li bon pou w panse kòman pou w avanse e maryaj ou, relasyon w, kòman pou w fè mari w oubyen madanm ou kontan, pou w chanje mòd de vi ke w t ap viv avèk li an. E ou menm ki poko antre nan maryaj, ou gen pou devwa al panse. Al panse kòman ou pral jere e moun sa ki pral avèk ou a. Ou pase anpil tan, anpil tan nan lapriyè wi pou Dye ba w nèg sa. Epi tou, kounye a li nan men w, ou neglije l, ou pa konn kòman pou trete l. Ou pase anpil tan nan lapriyè pou Dye ba w fi sa. Kounye a, ou fin jwenn li, ou pa konn kòman pou trete l. Ou pa konn kòman pou w viv avèk li. Gen anpil moun k ap priye Dye pou yo jwenn yon nèg parèy sa ki nan w lan. Gen anpil fi k ap priye pou yo jwenn yon gason menm jan an. E ou konn konbyen sè tou k ap priye pou Dye ba l yon maryaj. Jiska prezan ou poko ka jwenn. Aha. E gen anpil nèg k ap ki sou jenou yo, k ap chache yon fi parèy fi ki nan men w lan. Ò, li nan men w ou menm ou pa konn kòman pou pran swen l. Pridan. Aprann konnen moun ki nan men w lan. Pou nou kapab rive kote Dye vle nou rive avèk maryaj la. Marye se bon. Se yon bon bagay. Men li mande anpil sakrifis. Li mande anpil imilite. Li mande sajès. Konpreyansyon. Maryaj se bon. Mwen m santi m byen. Vrèman bon. E konsa tou, e si w pa marye, ou fè byen. Ou pa peche si w pa marye. Il suffit ke w ka rete sèl. Aprann konnen moun ki nan men w lan. Mari, konnen reskonsablite w. E ou menm fi, konnen idantite w chanje, ou gen yon lòt idantite, aprann jere idantite w. Pran reskonsablite w. Tchao! A la pwochèn!